egzanp, bon, fò m di nou, se kontinite videyo a. Wè, se senkyèm videyo a. Poukisa m di nou fò nou jwenn 1 milyon Ayisyen konsekan? Se paske chay la lou, fòk gen men anpil, alò pou nou pa santi l. Ayisyen sa yo ta dwe konpwomèt ke y ap prete sistèm nan. N ap bay sistèm nan fòm, epi nou prete sistèm nan pou pi piti 10 dola pa mwa. Nou genyen des Ayisyen ki aletranje, ki deja analize pwogram nan, ki aksepte l konsa, ki prè pou fè pwomosyon pou pwogram nan pou nou ka reyalize l. Men m di nèg yo, fò nou gen moun ann Ayiti. Poukisa nou bezwen moun ann Ayiti? Non sèlman yon pwogram konsa nou pa ka enplemante l de twa grenn moun, se pèp ayisyen ki pou anbrase l. Epi jou yon bagay ta pase, ta gen yon nèg ki opoze, w ap wè pèp la rele l di fèt atansyon. Sa se pou mwen. Men si se ap bagay pa m mwen prale, bagay 10 nèg met ansanm pou y al fè ann Ayiti, yo ka menm tchwe nou. Nou gen dwa pa ka ateri avèk li. 20 nèg aletranje gen dwa ap fè yon biznis ann Ayiti avèk bagay sa, avèk pwogram sa, nou pa reyisi l. Poukisa? Paske depi Miami, depi lè kote n ap vin a yon kontrenè manje, yo gen dwa tou bloke l nan men nou. Men si se pou pèp la, yo pa kapab. Lè yo aprann ke pèp la, se zafè pèp la li ye. Se yon sistèm òganizasyonèl ke pèp la mete sou pye pou l sòti kote l ye a, li envesti ladan l, sa se pi gwo dife ki te ka nan men yon moun si w ta vle manyen l. Paske m konnen pèp ayisyen ka defann sa k pou li. Men si se pou nou youn li ye, nou de, nou twa, nou 10, nou 15, nou pa bezwen pèdi tan fè l. E mwen menm tou, kote m ye a, m pa tèlman nan gwo danje, m ka reziye m travay ladan l mwen, m a pitit mwen nou viv, m pa bezwen al anmède okenn moun ann Ayiti avèk pwogram konsa. Non, m pa gen enterè pou m al anmède okenn moun, menm nan peyi m, m pa bezwen di nou pou nou lòt peyi. Èske sa m di nou? Sa vle di la a, yo deja legal la a, yo ka fonksyone pou yo ban m lavi, pèsonèlman, ou konprann, san ke m pa bezwen nwi kò m. Men, si nou ap panse avèk Ayiti, se pèp ayisyen ki pou pran responsablite l pou yo chanje Ayiti. Mwen menm, mwen di nou, nwit ke jou, m ap travay pou m ba nou prensip doryantasyon. Men m pa ka fè anyen nan pwoblèm Ayiti. E m ap di nou sa, menm lè nou ta eli m prezidan, nou ta ban m 10 manda, pa konprann m ap ka fè yon bagay pou Ayiti. M di nou sa. Daprè sa m wè, daprè sa m konprann, daprè sa m obsève, frè m ak sè m yo, menm lè nou ta ban m yon manda, 10 manda, kòm prezidan Dayiti, se ak moun mwen pral travay. M p ap travay avèk pèp. Poukisa? Paske pèp pa reprezantatif. Mentnan, pèp pa ka reprezante. Si pèp pa reprezantatif, ebyen pèp pa reprezante. Sa vle di nenpòt mouvman ou fè w al nan eleksyon, gen kèk timoun bò lakay ou k ap jwenn yon 50 dola, yon 100 dola, yon 10 dola paske yo mandatè, yo sesi, yo se lòt. Bon, n ap twonpe lajenès, n ap pèdi tan. Men se pa paske n ap ka regle anyen pou pèp, yon pèp ki pa reprezantatif. Yon pèp k ap mande, tout sektè anndan yon peyi ap mande, mentnan nou pa reprezantatif. Reprezantativite genyen kòm eleman de karakteristik lotonomi. Fòk resous ou pou fonksyone yo otonòm, yo depann de ou. Fòk lajan ou depann de ou, pwodui w ap konsome depann de ou, edikasyon w depann de ou, transpò, elektrisite, dlo potab depann de ou, lopital depann de ou, ar yo, atistik yo depann de ou, teknoloji w depann de ou, syans ou depann de ou, espirityalite w depann de ou, sa se bagay ki fòme lòm. Yo pa ka depann de moun epi pou w ap di m ke ou ka fè yon bagay pou nasyon sa. Non. Ou pa ta dwe menm depann de relijyon yon moun. La relijyon se aktivite enperyalis ke li ye depi lanesans. L'objectif principal de la religion, c'est la représentativité de l'impérialisme. Se chak anpi ki gen relijyon l, li vin a doktrin li pou l ka domine moun, pou l ka gen kontwòl moun. Se anpi ki gen relijyon. Se eleman estratejik dè zanpi. Chak anpi gen yon relijyon. Poukisa Ayiti gen vodou? Se paske Ayiti se te yon anpi. Fòk li te gen, fòk li te gen relijyon pa l, se pa katolik ki pou te relijyon l. Katolik se anpi oksidantal, relijyon anpi oksidantal. Ou wè lè Lèzetazini, lè Anglè yo vle pran pwisans lan, yo koupe fache avèk Lawòm. Yo fòme pwòp katolisism pa yo, sa vle di relijyon pa yo. Lè Lèzetazini sòti anba grif, anba Langletè, yo separe avèk Langletè, yo fòme episkopal, ki se pa yo. Jiskaske w wè mòmon, w wè advantis, ou wè tout, paske l ap anvayi mache a avèk relijyon. Pou andoktrine moun. Joseph Smith, sesi se lòt bò. Men se pa prensip de espirityalite, sa revyen a tout òm k ap viv. Se fakilte dimansyonèl ki nan ou, se ou k pou transfòme vi w pou al ladan l. Ou pa bezwen sekou de la relijyon tradisyonèl pou fè sa. Ok? Sa vle di ke lè w kite tout eleman estratejik ki pou fè timoun ou yo moun, ki pou fòme jenerasyon egzanplè, endepandan, ou kite l nan men moun, ou vin sanble sèvitè, ou gen kolon k ap dirije w avèk kapata. Tankou fòm de gouvèneman nou genyen yo sanble kapata. Yo sanble kapata. Ou menm ou se esklav, y ap pran lòd nan men kolon. Poukisa? Paske n ap manje tout tenten yo voye ba nou. Pandan m ap di nou sa a, nou dwe li sa yo, wi. Nou dwe li estrikti komèsyal la. Si n al gade nan Fodepec, m te voye dokiman an ba nou deja, m kwè nou li l. Yon moun ki pa li li, epi w espere yon lòt bagay, monchè, m regrèt sa pou nou. Se dokiman an pou nou li, pou nou chèche byen konprann li, paske m prezante nou yon òganizasyon. Alò, m prezante nou yon pwogram. Se swa nou aksepte li oubyen nou pa aksepte l. Si nou aksepte l, nou ka adapte avè l. Alò, si yon moun pa prezante m pwogram ou, mentnan ou vle pou m egzekite l, pou m travay anndan pwogram ou an, san ke ou pa prezante m li, w ap fè erè. Èske sa m ap di w la, w ap fè erè. Mentnan, aprè seminè lan, m dwe chita ansanm avèk nou pou m di nou kòman nou pral fè. Men kòman nou pral fè a pa pral depann de lòt bagay non, de pwogram Fodepec la. Ok. M rankontre avèk anpil lidè depi 2020. Chak fwa ou ba l fè yon bagay, l ale l fè afè pa l nan katye kote bò lakay li. Enpi li fè pou ta tonbe nan kont avè l. Si m pa yon moun ki toleran, gen anpil lidè m t ap fè lajistis avèk yo. Poukisa? Paske yo vyole pwotokòl dakò ke nou siyen. Anpil lidè yo vyole pwotokòl dakò ke nou siyen. Mentnan, sa li pa bon. Ok? E m kwè n ap tande m la, li pa bon. Nou te di tèl bagay, nou genlè pa t menm li pwotokòl la yo epi nou siyen yo. Non, fò nou li yo avan nou siyen. Se sa k fè fò nou gade pwogram sa. Nou wè m pa li l pou nou, e paske m kite l la pou nou li. Wè, pou nou li yo. Èske nou la kòm baz sosyal, Fodepec kreye yon fon kolektif. Sa se baz sosyal. Sa vle di ti bagay sa yo, nou pa ka kite yo dèyè. Si yon manm òganizasyon an malad, se yon moun k ap travay nan òganizasyon an, fòk gen yon fon kolektif kote moun nan ta dwe pran swen lopital. Si nou poko gen lopital pou ki pran swen l gratwitman, enben fòk nou gen yon fon disponib pou nou depanse pou bay moun sa a lasante, paske yon manm Fodepec se yon moun ou bezwen pou l viv an sante, ou bezwen pou l aktif, ou bezwen pou l fòme, ou bezwen pou l an sekirite. Nenpòt moun ki aktif, ki an sante, ki pa an sekirite, li p ap rann, li p ap bay randman. Yon manm Fodepec se yon moun nou bezwen ki pou aktif, se yon moun nou bezwen pou n veye sou sante l, se yon moun nou bezwen pou n veye sou fòmasyon l, yon fason pou l ka rann, e se yon moun nou bezwen ki pou gon estabilite. Sa vle di pou l santi l an sekirite anndan yon sistèm. 4 eleman sa yo, yo basik pou yon èt imen k ap viv nan yon zòn, k ap pwodui. Toutotan nou pa kapab mete yon sistèm pou nou bay moun yo 4 bagay sa yo, pou nou asire 4 bagay sa yo pou chak endividi ki fè pati de Fodepèk. Alò, chak Ayisyen, an jeneral, alò nou kòmanse avèk Fodepèk, men vizyon nou se etabli nou pou Ayiti. Se 4 eleman sa yo ki basik. Sa vle di ke nou bezwen pou nou gen sante ekonomik, sante fizik, moral e entèlektyèl. Si yon moun ap viv dan lensekirite, ki moral li genyen? Se yon moun ki fèb nan lespri l, li p ap bay randman. Alò, pou nou ale pli lwen, mwen di òganigram òganizasyon an, ou sòti nan manm. Lè w manm, ou se yon moun ki enskri, ou gen dwa swiv seminè a, ou manm, nou pa gen pwoblèm avè w. Men gen yon lè k ap rive, w ap deside pou devni yon manm aktif. Lè w sòti nan manm aktif, w ap pral nan monitè. Pa egzanp, si nou gen 5 a 11 manm aktif, nou fòme sa yo rele yon monitoryal, monitè, ou devni monitè. Kote ki gen 5 a 11 monitè, nou fòme yon kowòdinasyon. Men sa pa vle di pou otan nou pa gen manm, nou pa gen manm aktif. Nou gen pwomotè tou. Gen kowòdinasyon seksyon kominal yo, kowòdinasyon komin yo, kowòdinasyon depatmantal, nasyonal e entènasyonal. Sa yo fò nou konprann yo byen. E m ap di nou ti pawòl, si nou pa kreye sikonstans, nou p ap ka pwofite de okenn opòtinite. Chanjman gen yon pri, frè m ak sè m. Èske nou prè pou nou peye? Èske nou prè pou nou peye pri chanjman an? Si nou poko prè pou nou peye pri chanjman an, enben ann prepare nou. Epi lè nou prè, n ap di nou prè pou chanjman. Oke? Tout espès ki pa vle chanje, y ap gen pou yo disparèt. Paske lemonn ap chanje a chak segonn. Chak segonn ki pase, mond la ap chanje. Konsèp de valè moun ap chanje. Anpil bagay ou te konnen yè ki te gen valè, jodi a yo p ap gen valè ankò. Y ap chanje. Si w pa chanje tou ou menm, w ap wè w rete ann aryè. Sa pase nan seksyon kominal yo, nan fanmi nou, nan zanmi nou, nan tout fanmi nou, nan peyi nou. Tout moun ki estatik, ki rete k ap karese lè tradisyonèl, ki pa vle chanje, enben ou gen pou disparèt yon jou. Sa se lwa de la nature. Si w pa anndan yon sistèm, kreye l. Kreye youn. Depi w pa anndan yon sistèm, kreye youn. Lè nou fin kreye yon nasyon, fòk nou edike sitwayen nou yo pou nou ka fè kisa? Pou nou ka bay nasyon sa fòm. E menm jan avèk pwogram sa, nou fin kreye l, enben n ap chèche edike sitwayen nou yo, sitwayèn nou yo pou nou ka fè kisa? Pou nou ka ba l fòm. Lè nou fin goumen avèk danje pou nou ka gen libète nou, fòk nou prè pou nou afwonte lamò pou nou ka fè kisa? Pou nou ka nouri l. Sinon, n ap pèdi l, n ap fè kado l. N ap fè kado l. Endistri kote yo kreye moun pou demen, se edikasyon. Endistri kote yo fabrike moun pou yon sosyete meyè, se edikasyon. Lè yon advèsè vle detwi w, se nan edikasyon li jwe. Edikasyon se mwayen diskrè. Sa vle di se pa bagay pou w ap mache di moun toupatou. Paske li estratejik. Pou w ka kodifye, wè, pou enkilke nan moun eleman de valè ki pou motive l a aji nan non nasyon l. Ki pou motive l konsève tradisyon l, bagay li, valè l, kilti l, de jenerasyon an jenerasyon. Se nan edike timoun nou yo, nou ka devni yon nasyon fò e pwisan. Si nou lage yo bay moun nan lari a, nou lage yo bay Dominiken, nou lage yo bay Kanadyen, nou lage yo bay Fransè. Ah, Yo edike yo pou nou, n a konn jòj. Voye di m sa yon jou.